Madam Caroline Dorinvil. Mwen se yon ajan agrikòl. E mwen kontan pou m fè pati sendika plantè pou komin Senmak, Vale Artibonit. Sa ki fè m rich anndan m, se paske agwo ekonomik la avèk nou pral chanje. Paske jodi a, nou ap viv depan de mache, kote ke moun yo pa fè jaden, pa gen jaden lakou, sa yo rele jaden pre kay, e tout bagay se achte nou achte nan mache. Men mwen ansanm avèk sendika epi n ap fòme kèk, fè fòmasyon pou ke nou ap retounen moun yo nan jaden lakou, tankou mèt nan ti boutèy Fiesta, nou kapab aprann moun plante yon ti pye pwawo, de fason dola k t ap pran nan mache a, 2 dola k t ap pran nan mache a, l ap pral ekonomize, ekonomize yon lòt bagay. Mwen menm pou mwen menm mwen santi mwen kontan e m santi m fyè apremidi a pou m al mete fanm nan fanm mwen pou m chita avèk sendika a pou nou fè l mache, pou nou fè travay la mache pou ke nan 4, 5 an ankò pou ke nou gen yon lòt Latibonit, pou nou gen yon lòt fason moun manje, pou gen yon lòt fason moun kapab achte nan mache. Paske jodi a n ap gade, lavi chè, lavi chè, grenn piman moun pa genyen. E alò mwen lè m te timoun, nan lakou lakay mwen leve, sa ke m te al aprann agwonomi, m te pran, m te chwazi agrikòl depi lè m timoun, m te di se sa. Paske anndan lakou, mwen jwenn tout bagay mwen. Nan lakou mwen, manman m fèt mwen, avèk papa m, mwen jwenn tout sa m gen bezwen. Jodi a, timoun k ap leve jodi a, yo pa konnen bagay sa yo. Nou vle ale, menm sendika, nou vle ale nan lekòl tou. Nou vle ale nan lekòl tou, pase sitou nan lekòl leta yo, pou n fè timoun konnen enpòtans agrikilti, enpòtans moun, e agrikilti, valè agrikilti pou moun, paske tout sa yon moun ap manje, se nan latè l soti, pa gen yon pwovizyon ki sot nan syèl n ap viv jodi a, nou vle fè timoun konnen yo gen anpil valè, sa vle di agrikilti, se pa granmoun sèlman ki kapab fè l, timoun kapab fè agrikilti, jèn fi kapab fè agrikilti. Sitou mwen menm, mwen se yon madanm marye, m ap gade nan Senmak, jèn tifi Senmak, sa fè m mal anpil, m ap gade jèn tifi Senmak ki pa gen, yo pa gen yon mantalite pou ta fè yon lòt aktivite pou yo viv. Depi yo jwenn yon jèn gason, yo jwenn yon granmoun, yo jwenn yon moun, yon pla manje, yon ji, yo dakò. Men si yo te genyen nan lespri yo, pandan nan lekòl, te gen peti metye, te gen anndan lekòl, e pou timoun de katriyèm a sizyèm ane, te gen peti metye pou timoun te aprann anpil lòt bagay, jodi a, Senmak pa t ap konsa. E n ap gade montay yo, yo pèdi koulè vèt la. Sa vle di, ann Ayiti, sa vle di n ap wè ewozyon, depi lapli tonbe, nou inonde avèk dlo. Pwoblèm yo anpil. Men pwoblèm yo anpil, se sa k pase, gen divizyon antre nou, nou ap gade pou tèt nou. Depi m gen mwayen mwen ka manje, mwen pa wè lòt la, men n ap vin avèk yon lòt lespri pou nou wè pwoblèm pa m se pwoblèm pa w, e ede m m ap ede w, m pase, m pase avèk yon lòt, pandan m nan sendika plantè, si m jwenn yon bagay m kapab pase, pandan m pase, mwen m pase avèk yon lòt. Ou pran men lòt, ou pran men lòt, epi demen si Dye vle, n ap vin gen yon lòt Senmak, n ap gen yon lòt Latibonit, epi Latibonit sa gen lòt moun k ap vin kopye sou nou. Lontan, te gen koton, te gen yon pakèt lòt bagay nou konn al vann aletranje. Men jodi a pa genyen. Men si nou retounen nan nou menm, avèk pwodiksyon nou yo, nou retounen avèk yo, nou kapab voye manje ale vann lòt kote, epi lòt kote tou nou ka fè echanj, se te tout sa. Tout sa w ap di w la, yo mande anpil mwayen. Èske ou gentan gen mwayen ki disponib pou sa? Non, mwen pa gen mwayen ki disponib pou sa. Men m gen vizyon an. Depi m gen vizyon an, e ou pran desizyon sou vizyon an, avèk lèd de Dye, m kwè n ap avanse. Ki mo w genyen pou popilasyon k ap gade w, k ap tande w la? Ebyen, mo m genyen pou popilasyon k ap tande m, k ap gade m, se pou nou desantralize nou sou politisyen. Ann pa wè politik yo, men ann wè ou menm nan milye. riral yo, seksyon kominal yo, kominal yo, ann wè nou menm. E lè w wè tèt ou, epi lè nou mete tèt nou ansanm, nou wè pwoblèm yo ansanm, e n ap rezoud yo ansanm. Ok, mèsi. Non pa w se kòman? Madam Caroline Dorinvil. Mèsi.